Labib fè n konnen ke Bondye kreye tè a avèk syèl la pandan 6 jou. Kidonk, yon moun ki pa respekte travay sa, fòk tèt li pa ta dwat sèlman. Medam, mesye, bonswa, byenvini, byen branche nan Niga Show, kote ke nou pral gen avèk nou yon gwo atis nan kay la, ki se Sawell Son of God. Atis la, Niga Show ap salye w. Nigga Show, mwen salye w, mwen salye tout oditè, oditris e tout staff Koba Mizik la. So, se yon reyèl plezi pou mwen menm ansanm avèk nou nan Nigga Show jodi a. Ok, Sawell, pale fanatik Nigga Show yo, kiyès ki Sawell la an reyalite, ki kote l sòti, kisa l ap regle nan endistri an? E bon, Nigga, non Sawell a se non d'artiste mwen. E bon non mwen se Rosalè Midi, men non atis la konplèt se Sour Son of God ok. E mwen se nèg Benè natif natal, mwen gen 29 ans e aktyèlman map viv an Repiblik Dominikèn. Marye, divòse, blofè. Nan ki pozisyon Sawell twouve l nan moman an la? E bon, nigga pou kesyon sa so. E pou kounya so m pa yon blofè ni youn nan sa w di yo, so m just standby mwen ok, men yon sèl bagay m kwè nan tèt mwen ke mwen se yon futur marye ok. Lè m ap tande mizik Inosan an, mwen poze tèt mwen yon sèl kesyon, ki reyalite ki kache dèyè mizik Inosan sa? Èske s on reyalite ke ou menm pèsonèlman ou viv oubyen s on bagay ou just imajine epi Inosan pran lari a? E reyalite ki kache dèyè mizik Inosan, se ke pèsonn pa konnen e pou ki rezon ke m arive chante mizik Inosan. Bon, pou byen di w ke se yon istwa reyèl li ye. Se yon istwa reyèl. E tout moun gen dwa ap tande mizik la, yo renmen mizik la, y ap chante mwen inosan, mwen inosan, poukisa m ap soufri? Men pèsonn pa t konnen. So, e vrèman ke mwen t ap soufri, se pou rezon sa ke mwen te ekri mizik sa. Pou pi devan, tout moun pral konnen e pou ki rezon ke mwen te chante mizik Inosan an. Yon sèl bagay m ap di kounya, ke istwa se yon istwa reyèl li ye. Paske mwen gen yon, e kòmsi e mizik e mwen inosan, e kòmsi se nimewo 1, nimewo 2 a dèyè, se lè sa tout moun pral konnen ke pou ki rezon ke mwen te chante mizik Inosan. Men pou kounya se tout sa ke mwen kapab bay de mizik Inosan. Bon, kesyon m pral poze w nan moman an la, s on kesyon ki fin vip anndan emisyon an. Paske chak atis ki pase la, m toujou poze yo menm kesyon sa. Sawell, si mwen ta mande w pou ta defini rap kreyòl pou mwen nan yon sèl mo, se kisa w t ap di m li ye? Bon, nigga, sa m te kapab di de rap, m te kapab di pasyon e yon mouvman revolisyon, e se tou sa m te kapab di. Se pa lè yon atis mouri pou n ap ba l valè l, pou n ap di a misye te bon, misye te fò, menm jan n ap di pou G-Bobby, n ap di pou yon pakèt lòt atis ankò. Aprè mizik Inosan sa pran lari, li te vrèman, vrèman domine Santo Domingo nan tout disko, tout kote w pase se mwen inosan, mwen inosan. Atis Sawell, èske aprè mizik Inosan sa, gen yon pwojè sou pye ou gon lòt bagay ankò w ap prepare, yon lòt sipriz w ap pote pou fanatik Sawell yo? E bon, vrèman vre Nigga, e mizik Inosan, lè mizik Inosan fin sòti, e sa te fè m plezi paske tout moun t ap apresye mizik lan, e t ap bat bravo pou mizik lan. E chak moun ki te tande mizik lan te jwenn yon grenn mesaj anndan mizik lan. Yo te jwenn yon espas pou yo te fè yon soupi. E anplis yo te jwenn yon fòs nan feblès yo. Paske mizik lan, e kòman m ta di w, li pote lajwa nan tristès, e li pote fòs nan feblès. Paske vrèman mizik la vrèman pale de inosan, de lè yon moun inosan so. Bon e aprè mizik Inosan so, m te gen anpil, m gen anpil lòt, anpil lòt pwojè, men daprè mwen menm sa ke mwen vin mete answit mizik Inosan se e yon mizik m ta vin di w ke m te di sa talè a deja, k ap vin reprezante kòm nimewo 2 dèyè Inosan, e ki se akizasyon federal, ok, sou menm kontèks de Inosan. Se lè sa tout moun pral konnen verite ki te kache anndan mizik Inosan. Kòman yon moun kapab antre an kontak avèk Sawèl swa pou yon pwogram oubyen pou yon travay? Kòman yo kapab jwenn Sawèl? Paske tout moun konnen w ap viv andeyò peyi a. Bon, Negra, kòman yon moun kapab kominike ansanm avèk mwen? Nimewo telefòn mwen ki se 809 394 47 08, 809 394 47 08. E Facebook, Rosalè Midi, Facebook, Rosalè Midi, Instagram, Rosalè Midi e chanèl YouTube mwen ki se Sour Son of God. Sawèl, ou se dezyèm atis k ap gen chans reponn yon kesyon politik anndan Niga Show. Si mwen ta mande w, aprè bilan Don Kato kòm senatè Lwès, èske w panse, daprè ou menm, Don Kato merite yon lòt manda ankò? E bon, Nega, pou afè politik la, m kapab di w sa klèreman ke mwen menm mwen pa fè pati sa, ok. Men, konsa tou m gen dwa di yon lè ban m bese tèt mwen, ban m panche zòrèy mwen pou m tande kisa k ap pase nan pouvwa a. Bon, nou rive nan bout emisyon an e atis Sawèl se yon gwo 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 plezi pou nou te gen w sou plato Niga Show kote ke nou sot pale anpil bèl pawòl epi n ap di tout fanatik Sawèl yo si w poko tande mizik Mwen Inosan an depi kounya la w kapab monte sou YouTube ou make Sawèl Son of God Mwen Inosan w ap renmen mizik lan paske se vrèman vrèman reyalite lakay nou. Yon lòt fwa ankò Sawèl m ap di w mèsi brother pa m. E m ap di w mèsi osi Nèga, mèsi anpil ankò yon fwa e mèsi Koba Mizik e mwen kontan pou travay ke nou ap fè a. Mèsi ak tout staff Koba Mizik la, ak tout moun ki t ap tande m yo e m espere ke yon lòt fwa nan Nèga Show. Baww. Ebyen medam mesye se la nou mete fen avèk emisyon an pou jodi a, pa bliye nou te gen nan kay la avèk nou atis Sawèl son of God ki tap pale ansanm avèk nou, nap di tout moun babay a la pwochèn pou yon lòt randevou.